M pap fè konparezon la, Mike. Sof ke m renmen w, m vle w nan vi m. M vle w! Ou pa konn lè yon fi vle w? Yòl, arèt ok. Pa pale sa yo jodi a avè m. Tèt mwen brouye la. Kòmsi ou still ap panse avèk yon moun ki petèt pa menm panse avè w menm? Sa k di w pa panse avè m, Yòl? Gade machè. Gen de bagay piga w antre ladan l ok. Ou pa konn pye bagay la avèk tèt li pa antre ladan l. Kòmsi mwen menm mache m yo an ven, rele w nan apèl yo an ven tou sa? Jiskaprezan m pa di yo an ven e m pa di ke nou p ap ansanm tou. Men sèlman sa m kapab di w Yòl, aprann e konnen byen lè Bon sa n gen k fè nou pa ka ansanm kounya? Yòl, ban m yon ti tan pou m reflechi. E aprè m ap jis di w, Yòl, èske n ap kapab renmen ou pa. Ok? An gwo, sa ou deside fè menm? Yòl, mwen pale ansanm avèk ou deja. Sa m deside fè nan semèn nan la, ban m yon ti tan pou m reflechi. M ap rele w, m ap di w konsa ke, Yòl, pa gen pwoblèm, nou ansanm. Oubyen m ap di w, Yòl, stop relasyon sa oubyen stop konvèsasyon bagay sa yo ansanm. Please, Mike, menm ke ou p ap avè m, ban m yon chans sèlman pou m bo w. Pou bo m? Ki kote w vle bo m la? Kibò, kibò, kibò? M ap ba w bò bouch, Mike.